Ayisyen twòp. Pa gen espwa pou nou ankò. Pèp ayisyen, se nan kontèks sa a, aprè n fin lanse mobilizasyon plizyè kote nan peyi an, depi yè, nou debake nan kapital la pou n vin pale pawòl sa a. Pawòl sa a, ki sa l ye? Pa gen espwa pou nou. Oubyen nou mouri ajenou, oubyen nou mouri debou. Se sa k fè, pa pase pa kat chemen. Wòl pa nou jodi a, se mobilize peyi a pou n dechouke Ariel Henry nan tèt peyi a. Se sa m vin pale la jodi a. M tande reyaksyon. M tande reyaksyon otorite amerikèn yo sou deklarasyon pèp ayisyen. Lè li te di, si Ariel Henry pa vle ale, n ap kraze Leta. Jodi a m ap repete l ankò, e lè m repete l, se pa moun boujwa yo menm ki gen byen nan peyi an ki ta dwe reponn. Se yo ki ta dwe reponn. Moun boujwa yo, se yo ki ta dwe reponn. Men, se pa malere ki pou vin reponn mwen. Malere yo k ap reponn mwen. Nou pa gen lajan nan bank. Moun ki dwe reponn, se Bidjo, se Akra, se Chef Abdala, se moun ki gen kontwòl Leta, se Leta o sèvis yo, se yo ki ta dwe reponn. Ebyen m vin di tout moun, otomatikman, Ariel soti pou mete nan tèt peyi an, n ap fout kraze Leta. E n ap fout kraze peyi an, n ap refè l. Paske pa gen espwa pou nou ankò Ayisyen. E n ap fout kraze peyi a. E pa konsa non. Se si Ariel Henry pa vle ale, si Ariel Henry pa ale, moun ki deplase yo p ap janm ka tounen lakay yo. Moun ki nan ensekirite yo p ap janm gen sekirite. Yon nèg, ou pa konn si l prezidan, ou pa konn si l premye minis, ou pa konn si se yon diktatè l ye, pa gen espwa pou nou. Lemonn antye gade eta peyi nou, se fatra, se ensekirite, lekòl pa mache, lopital pa mache, se koripsyon. Kisa Ariel Henry ap defann la? Dezyèmman, li klasik, se Ariel Henry menm ki te di 7 fevriye 2024, l ap kite peyi a. 7 fevriye 2024, l ap kite pouvwa la. Si l pa vle kite l, pèp ayisyen, mete dife toupatou pou fout Ariel kite pouvwa a. Pèp ayisyen, n ap soti anba lavil, n ap pran lali, nou pran Kriswa, n ap pase Nazon e n al nan Kafou Rezistans lan pou n tann Site Solèy, pou n tann Kwadèboukè, pou n tann Taba e pou n monte. N ap pase pran tout moun onivo Dèlma pou Petyonvil vin jwenn avè nou e pou n vire Petyonvil pou n al pale devan kay Ariel Henry. Nou pral souke baryè lakay Ariel Henry e lè n fini. Kilè, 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 kilè? Pèp ayisyen, pa gen espwa pou nou ankò. Yon vwayou, Revolisyon! Ki dat? Ki dat? Gade sa l fè nou. Pèp ayisyen, Kilè, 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 pa gen espwa ankò. Se pou sa, depi 4 fevriye, 5 fevriye, 6 fevriye, 7 fevriye, jiskaske Ariel Henry ale, n ap kontinye mobilize peyi a. Pèp ayisyen, bare anwo, bare anba, depi 4 fevriye rive, tout moun degaje nou jan nou kapab. Pa bliye, mache avèk vye boutèy dlo nan lari a. Pa bliye, mache ak vye bout bwa nou genyen, paske fò n defann tèt nou. E nou p ap sòti nan lari a tankou lontan. Nou pral monte barikad yo devan kay minis yo. Nou pral monte barikad yo.